Wouch pitit, ban m di w. Hey! Ah! Yo kidnape yon dam. Ou tande bagay sa tou sou tout rezo sosyo pitit. Hey! Ou wè se mwen menm? M t ap pran l maten, m t ap pran l a midi, m t ap pran l aprè midi. Chak jou m leve m ta ti ban m bra pitit. Hey! Jan m gon chalè! Ou pa wè? M t ap ba yo sa, sa, dat vini. Mwen la. Wouch pitit, se mwen menm pou kidnapè yo te jwenn. Yo ti presi ban m bagay la. Ooh, m t ap kontan. Oh, jan m cho. On ti bagay yo ba li. Sòlda gen kwasans, kwasans li tou vide sou li menm bagay la, bagay pou l ap fè tchili tchitchi konsa moute sou rezo sosyo. Pou l ap bay pwoblèm. Presi yo di la limena peyi a pitit. Nou mele. Mwen menm presi. Everyday, e li l ye. Aha, fire banm mix hit. Sa k rele m T-One. Yo. Masisi a frè. Frè. Ti mesye yo t ap deja mouri. Si Preslin pat gen devan. Ti mesye yo pat gen devan. Oh monchè! Oh! Stop! Se bat ki te etap nou, libète n yo di se pat nou. Ayisyen ann mete men on pèp ki lib pou n di se sa k nou. Si rès sa n dwe pwofite l retire tout medyokrite mesye mechan nou sankote de ti pèp sa te pwofite l. Se kwè gad bagay l ap fè. Kisa l vin la? Lè fanm pa wè gade fin fout li nan tèt li. Ou pa konn jan peyi a la menm. Kidnapè k ap mennen pou tou chèche moun. Yo! Gon bagay ki pi bèl la nan moman la. Sa l ye la? Ou pa tande yo kidnape Presley? Woy manman! Fanm sa twò limena. Se sa k pou te rive l. Nèg sa yo, fini nèg sa, fini nèg sa yo fè fin a moun wi bòs. Mesye, Gon dam yo kidnape la, yo bay li sou telefòn. Dam nan ap pale, ti dam nan ap bay 101. Dam nan di, le maten, dam nan maten nèg pase sou li, a midi nèg pase sou li, aswè l pa konte konbyen nèg ki pase sou li non menn. Tèlman nèg yo anpil wi frè. Epi yo fè fi a peye kòb ankò wi menn. Mesye, anvan yo lage l. Wè lajenès, se sou do nou peyi a repoze. Se nou menm kounye a ki konn kisa pou nou fè pou nou retire peyi a nan sa l ye la wi. Ah, sa w di a yon bèl bagay. Ey, jan bagay la, nou pa tande yo kidnape Presley depi avan yo pa janm lage Presley. Se sa m tande. Mezanmi m sezi wi. Lè m lakay m te wè Presley t ap pale osi masisi yo te pran l, yo t ap pran l maten, yo t ap pran l midi, yo t ap pran l aswè, li t ap pi byen kontan. Bagay. E se sa ou te kontan, yon moun jou li ye menm. Ebyen y ap fè l konnen lòt bò a. Pandan n ap ri bagay Presley sa, bagay sa anvayi nou. Donk, bagay sa a, mesye dam, m pa kache di nou, l ban m gwo pwoblèm. Se sa nou dwe fè menm pou konbat bagay sa a? Antanke jèn, e fò n chache yon jan pou nou wè kòman n ka destitiye mesye sa yo. Nou pa konnen, nou pa Leta. Non, nèg la trè plèzib la, men anmizman nou li ye lè l ap pase. Presley. Oh, anmizman m wi. A sa w panse a non? Woy, an palan de sa, men Presley. Woy! Sa l gen la? Oh, sa Presley gen la mesye? Talè n ap swiv. Oh! Koko, koko, koko. Oh! Hey, Limena, sa w gen la? Woy! Non, non, bon, anmède m. Se konnen nou pa konnen sa kidnapè an fè m wi. Sòti. Sa a vre nèt. Mezanmi, jan w ta fè mesye bagay sa.